Si w se yon moun ki gen youn nan 3 pafen sa yo, jete l. Jete l! Jete l! Manti pa vre, e pa vre, e pa vre non frè, e pa vre. Jodi a la m pral ba w 3 pafen ki santi bon amò. Men for some reason, m dezapresye yo. Nimewo 1, Badial Oud Amethyst Lattafa. Frè m, pafen sa santi bon amò. Till this day. But, m pa apresye l menm jan. Cause pafen sa too loud for me. Misye twò estera. Lè ou parèt nan yon chanm, misye di tout moun men mwen. Hey, mwen la! Hey everybody, I'm here! And I hate that. Silvouplè, m pa di ke pafen sa yo pa bon. M konnen nou. M konnen nou, man. Damn, nou gentan nève m, man. M kalme m. Nimewo 2. Lattafa Khamrah. Ah, nou ka wè. Bon pafen ke m vreman sèvi avè l. Poukisa ke m pa renmen misye? Smell good, amazing, but it's too sweet for me. I don't know. Misye twò dous, twò sikre. I don't like him. Or her, him, I don't know. M just pa renmen misye cause li twò dous. Pause. Nimewo 3. Yon pakèt moun pral manje m pou misye. Nautica Voyage. Bon vwayaj! Smell good. Amazing. Mwen renmen misye freshy. Sant lan. But, for some reason, pwojeksyon misye pa bon, longevite misye pa bon. But se yon pafen ou ka mete al nan gym, ou p ap rete, ou ka kouri al nan makèt, al achte yon bagay epi tounen. Men, bon bagay ou ka fè gwo konba avè l. So, I hope it makes sense. Yeah, but smell good though. Kounya, vin di m kèk pafen ki santi bon, men pou yon rezon oubyen yon lòt, ou dezapresye l. Lage l nan comment la. Mwen menm m ale, san konplèks. Ciao!